yo rele Jefferson Riffs Sir Bullfight. Yo prezante leader Haiti. Ok. Leader Haiti an. Jiska Boulevard ki tou pre US 1 2, kote ou wè Ray tren an, se la li fini. Epi li fini jiska 2èm Avenue. Ensuite, travèse 2èm Avenue, li nan yon lòt ri ou nan lòt non. Tout sa kanpe l fè. La, se gouvènman ayisyen, se pou sa voye bay Ayisyen ankò. Men yo toujou genyen Botanica, se Tibidò la ki toujou la, tounen goch yo. Nou gen bèl foto ki toujou la. Se de biznis, se kèk grenn biznis ayisyen ki rete pami tout sa k te genyen. Pami tout sa k te genyen. Epi nou gen yon pi gwo bagay kòmsi Ah, nou abiye an Ayiti wi la. Yes, Ayiti li ye. N ap selebre. Yes, se peyi li ye. Avèk ki santiman n ap selebre 18 me jodi a? Jodi a 18 me. Se fèt tout Ayisyen. 220 lane wi, avèk ki santiman? Avèk ki santiman w ap selebre fèt la, ane sa? Ane sa, mwen m selebre konsa, akoz li pa ban nou gou pou nou selebre. Sa k fè nou pa gen gou? Akoz twòp peyi pa gen dirijan. An nou pa gen gou pou nou selebre fèt la? Depi ki tan, konbyen tan w gen isit an Ayiti, isit la? M vini isit depi 18 janvye 80. 80, ou genyen, gen bon ti laj 43 an. Isit la. Li gen 43 an. M ta bezwen nan peyi m akoz. Depi ki lè ou fè yon vizite Ayiti? M sot Ayiti depi le 9 mas an 80. 9 mas an 2009. 9 mas 2009, sa vle di ou pa janm ka tounen ankò, ou pa gen gou pou tounen ankò. Non, m pa janm tounen ankò. Ou gen yon mesaj ou t ap voye pou anpil Ayisyen ki anvi vini isit la tou, ki ap pran kanntè, k ap vini, èske ou gen yon mesaj pou yo? M ta di yo, kite yo poze akoz y ap voye yo bak ankò Ayiti. Ok, pito yo ta mete tèt ansanm pou yo kraze move zangi nan peyi a. A di ou menm ou pa ankouraje yo vini nan kanntè? Non, m pa ta vle pou yo. Si yo ta vini, li ta pi bon pou mwen akoz se lè yo vini ankò, se retounen yo retounen yo bak ankò, y ap pase mizè isit. Ok. Pito yo tou rete nan peyi a pou yo mete yon aktivite, pou yo kraze move zangi, retire Ariel Henry. An, ou pa menm ou pa pou Ariel Henry? Non. Ariel Henry ay fete Okap wi la. Non, li pa fèt pou te fete Okap akoz moun Okap pa gen kapasite. Ok. Ok. Ou se kòman ou rele? Marie Josie. Dakò. Depi konbyen tan ou gen isit Miami? Depi timoun. Chak fèt drapo a. Chak fèt drapo a ou santi w fyè? Yes. Èske ou konn al vizite Ayiti? Wi. Ki dat ou t al vizite a? M konn al vizite chak janvye. Chak janvye? Dakò, mèsi. E ou menm w ap fete la, ou abiye an Ayiti, nan Miami, Little Haiti. Avèk, ou p ap fete? Non, m p ap fete. Men ou abiye an drapo ayisyen. Sa pa anyen non, m abiye an drapo Ayiti, sa pa anyen. Men, ok, kisa k fè w Sa pa anyen, m p ap fete. Kisa k fè w pa santi w ap fete? Malgre jan peyi m ye, m toujou renmen peyi m. Ok. Depi kilè ou soti, ou sot vizite peyi? M apèn gen 4 mwa depi m soti Ayiti, m fenk vini nan peyi. Gen anpil Ayisyen ki vle vini an, ki vle vini, sitou k ap pran kanntè, k ap vini isi. Ou menm, si w ta gen yon mesaj pou yo, ki konsèy ou t ap ba yo? Bon, si m ta gen yon mesaj pou yo, ki mesaj m ta ba yo? M pa ka di moun nan pa pran kanntè a vini, sa e li menm ki konnen si l ka vini, si l pa ka vini. Paske mwen menm, m te pran wout traje a, m te vini, se eseye m te eseye, e m te gen lafwa tou m t ap rive, m pa t ap mouri. Menm jan gen moun ki mouri nan raje a, mwen menm Bondye fè m vini vivan. M panse si moun yo pran kanntè yo vini tou, yo ka rive. Gen moun ki ka mouri, gen moun ki ka rive vivan. Konbyen tan ou gen isi depi ou vini isi? M gen 4 mwa isi. Non, isi, depi ou ki, konbyen tan, 4 mwa depi ou rive? Wi, depi m vini isi. Rive, ok. Ki, ou te pase pa Chili? M soti Brezil. Ou soti Brezil? Men otorite amerikèn yo pa vle moun yo pran kanntè, e anplis si yo rive Etazini, y ap depòte yo. Nan sans sa a, ou pa gon mesaj pou w ta adrese avèk Ayisyen yo? Drapo 18 me, sa l vle di pou ou? Bon, drapo 18 me, m renmen peyi m, Malgre tout sa k ap pase, m ap toujou renmen peyi m paske se peyi m li ye. Apre sa, anyen ankò. Ok. Yon lòt bèl Ayisyen. Tout rezo Nòdwès yo, sa se nou kwaze nou nan Little Haiti, gen plizyè Ayisyen, Ayisyèn nou rankontre la ki yo menm ap selebre, k ap fete fèt drapo a, yo abiye an ble e wouj, men yo fè konnen yo pa gen santiman, yo pa gen santiman vre pou yo fete, men paske jan peyi a ye a, sitou avèk gouvèneman ki la a, yo plenyen.